Mwen timoun nan priye l ap priye, mwen nan eta sa, m pa vle l mouri, m vin la. Se kòb mwen m ap depanse pou m ede l, se yon èd m ap bay. Sè Makila sa, sè Makila sa yon pwoblèm wi. Pou alyans li. Pou alyans li k ap mete kap nan yon kote pou l mete l la. Istwa kou dlo, m pa konnen. Nenpòt jan sa ye, fò m fè l. M pa konnen. Patati patata, e pa pitit pa m nan. Hey, pitit pa m nan se nan Jezi pou l geri. M ap trete w la, m ap ba w je a pou 50 000 dola ameriken. Ban m montre w ti sa m pral fè la. Konnen w pa konnen pwòp betiz la. Sa k pase gason? Ki moun ou bezwen isi? Antre la chita. Konsèy, kijan pou n konpòte nou lè nou rive, paske Bondye toujou bezwen nou. Depi n vin jwenn li, l ap toujou resevwa nou ak kè ouvè. Kouche, yo vin lakay mwen, vin lwen, ban m kòb, malgre m pa ka wè kòb la, lè m wè m vini, m ap ba li. Aprè sa l te di yn fi ap pran X au pluriel. Epi l te. Ti pitit la konsa. Demen si Dye vle m ap vin chèche ti pitit la pou mwen pou m fè sa m konnen an. Nan kòmè, poukisa w pa repanti? Poukisa w pa di w. Nou te prè kay mache sou sit, e nou pa konprann travay. Mwen menm ti sòlda lè m gen 100, lè m gen 20 dola, 20 dola, 10 dola manje, 10 dola gason sou mwen. Bon timoun 2000 yo se pwoblèm yo ye vre men timoun 2000 sa yo bay plezi tou wi bòs la. Ok. Pi chè Seyè, pale pou yo Seyè, pale pou yo Jezi. Oh Seyè, pale pou yo Bondye. E sèl ou menm ki ka di yon mo pou timoun sa yo. M pral pou Kelly anndan an. M pral mande kote l jwenn jan de zanmi sa a. Vle di nan lekòl la l gentan fè zanmi sa a. Mwen fwa nan levanjil sa la mesye. Li pa pale de li pa pale koz mwen de bagay sa menm non. Yon sèl bagay depi matant mwen pa la, koz mwen yon sèl bagay lap pale de pwogram, pwogram, pwogram. Bon mwen menm ki ti gason mwen menm, m pa pale de pwogram konsa. Mwen yon sèl bagay lap pale pwogram, pwogram, pwogram. Matant mwen pa pale de levanjil la menm non. Fòm pale de sa a matant mwen. M pa konn kòman lap pran sa. Sa w pral pale de konsa matant ou an, de sa matant ou an. Kijan w pale de sa matant ou an, sa l genyen? Ou te la. Ou te la wi. Bon, pa anyen non. Se kouz mwen m te gen sa. Ki kouz ou gen? Kouz mwen. Kelly? Kelly. Sa l genyen? Oh. Ou pa janm pale de, ou pa janm pale de levanjil sa wi. M pa janm pale de levanjil avè l, men w konnen nan levanjil Kelly leve. Kounye a di m pa, e ou menm m pa janm pale de levanjil avè w? Gason. M te pati konn sa avan m ap travay. Wi. M gen yon bòdè m ap k ap fè men l konn bat tanbou byen. Wi. Kounye a lè l rele m nan telefòn, m chita m dyaloge avè l. Li mande mwen kisa m ka fè pou li, li pa sou anyen. M mande l kòm m gen mwen, li di m li konn bat tanbou byen, kòm li di m konn bat tanbou byen, mwen di l m ap vin kote w pou m mande w èske w ka resevwa li pou mwen, pou nou ka travay byen. Enben, e sa m bezwen, depi l konn bat tanbou byen, m ap pran l pou m bat, pou bat tanbou. Enben oke, enben pa gen pwoblèm. Depi l bon. Enben, travay. Wi, enben n ap refere w misye talè la. Enben oke, pa gen pwoblèm. Non, m ap tann li. Oke, dakò. Pou mwen, chak lè m vin la pou m rilaks mwen avèk mennaj mwen, la byen bèl. Mwen renmen la tou, mennaj mwen renmen la tou. Paske mennaj mwen gen pou l rive la apre 5 minit konsa. M ap byen tann li vin la pou m pale avè l, pou m ba l de seri konsèy. Paske lan renmen an fòk gen konsèy ladan. Fò di l sa k bon a sa k pa bon pou li. Paske lekòl enpòtan ke tout bagay. Edikasyon se kle. Se yon avni. Yon moun ki pa admèt pou l rete lekòl, pou l renmen lekòl, avni l ap gache. Tou senpleman, m ta swete pou mennaj mwen byen, byen pran lekòl li o serye. Ou konnen mwen menm, jan m te papa m te leve m, manman m te nan Ginen li te ye. Mwen menm, Men, ok, menm si yo nan Ginen, èske m pa janm pale de levanjil? Ou pale de levanjil ansanm avè m, se vre, men m pa toujou di w konsa afè Ginen an p ap fè anyen pou ou? Non, ou konnen tout moun gen yon chwa. Ou gen dwa fè chwa levanjil la mwen menm m fè Ginen an m chwazi. Se avèk ti bab ou, si w konn ti bab malfèktè a. Ou konnen. Se konsa m ye vre, men ou menm, mwen wè, ou genlè pa pale kouz mwen di bagay sa menm non. Sa k genyen menm ki fè m di sa? Depi w pa la, depi w pa la, ou ouvè gwo radyo, yon sèl mizik, pwenti mouda. Oh oh! Ki bò nan vye kay mwen an? Oh! Pwenti mouda, pale pwogram. Wi, enben rele non. Enben pa gen pwoblèm. Telefòn m ap sone la. Se mennaj mwen k ap rele m la wi. Bon m pran apèl la. Alo cheri. Bon, mwen la wi cheri a, m tou pre a la wi, m nan ti plas kote nou konn chita pou nou pale a. M ap vin chèche w. Telefòn, li t ap pale de pwogram a yon zanmi l pa konn. Ou kwè sa w di a se vre? Wi, sa m ap bay manti la. Bon, e kouz mwen li, m pa ta kontan mal pou li. Bon, jan m wè l best ou, jan m wè l toujou ansanm avè w, tout kote w fenk, ou sa w fenk, tout bagay, se li menm, se ou menm, kounye a pou e ou menm k ap vin di m sa de li menm konsa. An men poutèt sa m chwazi fè ti pale sa ansanm avè w, e paske m pa kontan mal pou li. M pa kontan mal pou li pou m voye je sou li plis, pou l pa echwe pi devan. E paske m konnen zanmi m li ye, m konnen kouzen m li ye, m pa ta kontan mal pou li. Sa k fè m di sa. Bon, eseye pale ansanm avè l. Ou aranje sa. M sezi wi de sa w di m nan. Non, m sezi, ou konnen peyi a e konsa. Ou di radyo rabòday patati patata la ankò. Radyo. Hey! Jezi papa gade kote m pèdi pitit mwen an vre non Bondye. Ou menm konnen nan vi pou kwè, m pa kwè Kelly pa e pa nan sa l kwè non, e nan mizik, pwogram. Pwogram ak kiyès pwogram nan? Ak Steve. Li pa konn gen zanmi vin nan? Yon sèl ti dam ki te vin la, depi sou lè m te wè l te gen yon bag nan dwèt li, 50 bag jèn, bag chèn, menm 5, 6 bag. Sa ka rive avè l li gen randevou pwogram. Pwogram, ou pa tande kilè pwogram nan? Sa k pase la? Kote w ye? Enben vin non, mwen, yè m pale avè l la, men avè l mwen ye la, li bezwen w la pou l konnen si w ka frape byen, epi konbyen minit ou ka vin, ou ka antre la? Enben, li di w li renmen moun ki bat tanbou byen, e sa l bezwen, m bezwen konnen si w ka bat tanbou byen ba li pou l ka antann avè li. Anba, vini anba m ap tann ou. Nan mwen nan ti plas sa la kote n konn chita pou nou pale a, ou mèt vini m ap tann ou. Ou jwenn pakin? Wi bebe, mwen jwenn pakin wi. Oh, si w jwenn pakin, m ap vin chèche ou pou nou ka chita kote pou nou chita pou nou pale a. Oubyen w ap vin jwenn mwen? W ap vin jwenn mwen? M ap vin jwenn ou. Ok, vini, m ap tann ou. Mwen tou pre a la. M ap tann ou cheri. Dakò, dakò bebe. M ap tande fiks mwen konnen. E pa sa m te veye mwen. E bay mwen tout moun. Jezi m poko. E pa sa m t ap veye. Ou nan pwoblèm la lontan. Ki pwoblèm mwen la? Si w levanjil, ou gen yon pitit fi. On sèl la m pa gen de non. Ou pa gen de, ou pa ka fè menm chimen ansanm avè w. Pi devan la, ou menm, pi devan la, pou ka choute tou. Atan, pou ka vin jwenn mwen tou. Jezi papa. M vin jwenn ou nan kisa? Si pitit fi w la va chwazi fè. Ey! Fè kwa sou bouch ou. Non, m pa di sa. Oh mèt dyab! Nan kisa m pral vin jwenn ou an? Bon m te leve ak papa w, papa w te fè wout li, mwen menm m te toujou leve nan legliz, mwen m pa t janm fè chemen kwochi. Kounye a kote m rive la pou Bondye ta retire m kote m te ye an, kounye a pou Bondye ta mete m la, kounye a pou m ta vin fè bak pou m ta vin jwenn ou? Anben kounye a akoz de pitit ou a kounye a la, akoz de pitit ou a kounye a. M pa ka peri pou pitit la non, si pitit la vle peri pou tèt li, li peri, men mwen menm m pa ka peri pou pitit. Kòm toujou gen sa, moun pa fè santiman moun. Antouka Bondye pap lage bay. Nan, Bondye pap lage bay. M ta swete sa, m ta swete sa pou pale avè l, pou chanje, pou gade si l ka chanje. Nan, Bondye pap lage bay. Kenbe l pi di. M ap jere l. M va jere sa. M va jere sa. M ta swete sa matant. Sa k pase la matant? Sa gen la? Ou poze wi la. Ou konn tout bagay. Nèg poze. Mwen wè depi talè m te pale avè manbo a. Manbo! Wi. Men gason an mennen ba ou. E mouche gason. Wè ki ka woule tanbou a. Kouman w ye mouche gason? Byen manman gason. Wi. Oh cheri, m kontan wè w baby. Kòman w ye? Kòman tout bagay ye? Kòman jounen w te ye? Tout bagay anfòm pou ou? Oh ok ok ok. Ay kòman fanmi w ye? Fanmi an trè byen bebe. Ok bon. Ou konnen se yon plezi pou mwen pou m ta envite w la pou nou fè ti chita pale. Lan renmen an gen plizyè konsèy yon moun ka bay mennaj li renmen, yon moun li renmen. Si yon moun li pa renmen, li pa. Yon sèl grenn pitit fi mwen se yon ti sòlda di pou tout bagay sa rive. Ay matant, m pa ba w manti non matant. M pa kwè m ka fè gwosè manti sa sou kouzin mwen. Men kisa m pral di w la, m pa ka di w anyen non ankò non. Ede m priye sèlman m ka di w ede m priye. Ou byen di w m pa ka ede w priye menm. E di w m ka ede w, epi m ka ede, m ka rele papa m la, m fè yon kout fil pou ou, si se pa yon bagay yo fè dèyè l. Ou wè, men ou konnen levanjil la ladan tou. Ou pral rele papa w pou fè yon kout pwa? M a fè l jete yon ti dlo, m a fè l jete yon ti dlo pou w gade si l pa. Di l bwè l, di l bwè l pito, di l bwè dlo a. Di l leve men l anlè, ede n leve men nou anlè pou n priye, pou n ede m priye pou pitit fi m nan. Sèl grenn pitit fi m nan pa ka lage konsa. M wè w, m wè je w. Yeah. Mesye gason, chita mesye gason. Ok. Mesye Bernard nou isi a. Wi manman. Li konn bat tanbou byen. Wi manman. Ebyen, depi ou konn bat tanbou byen pou fè lwa monte. M ap travay nan biwo a wi. Ok manman. M ap fè lwa monte. M konnen w pa bwè byè, mwen bwè byè, m pral achte yon ji pou ou. Pa gen pwoblèm non bebe. Enben ok cheri, m pral fè sa. Ban m al achte pou ou. M ap vini. Dakò bebe. Ban m yon 2 minit konsa. Ok bebe. Enben dakò. E dwa m ka ede w jete. Menm ke ou levanjil la se vre, men chemen l ap pran l pa pran chemen levanjil, e chemen vye bagay. Jezi ap rale l kote l vle ale a pou l retounen l kote m ye a. Paske yon sèl pitit fi a m te fè l e nan legliz m grandi l. Matant. Jounen jodi an l pa ka fè wout pa l pou mwen menm pou m fè yon wout pou l. Matant, ou genlè manke priye tou. Ou genlè manke priye. Moun pa janm manke priye. Nan men priye la yo pa jwenn Bondye menm. Priyè m yo pa jwenn Bondye? Poze w. Lè ok banm swiv. Lè w ap priye. Poze w pou tande kijan Bondye ap reyaji. Lè ok, lè w ap priye. Lè Bondye ap reyaji, gade li mach pa mach, eskalye pa eskalye, pa vole tankou yon avyon. Ok, lè w ap, ok banm swiv, banm poze w yon kesyon. Lè w ap priye, ou pa priye ansanm avè l? Kòman m fè pa priye ansanm avè l la? Li pa janm te montre m bagay sa yo lè l avè m. Non. Men ou konnen timoun depi kounya yo e sa yo. Yo pap janm montre w. Lè y ap fè yon bagay, yo pa janm vle montre w sa. Yo toujou, e yo toujou pi bon. Lè yo nan kay la, yo toujou pi bon. Men lè yo nan lari, humm. M pa gen pwoblèm avèk Kèl. Chawa piti. M pa gen pwoblèm avèk kèl, paske yon bagay m te konnen depi Ayiti, li te nan afè l, li te nan briganday li, bagay sa yo, li pa t vle al legliz, li te toujou goumen avè moun yo, li pa t vle al legliz. M pa gen pwoblèm avèk sa non, men m ap jere l mwen menm. M konn kòman m ap jere l, ok. M ta swete sa matant. Wi ok, pa gen pwoblèm ti cheri. M ap merite matant. M di w mèsi anpil paske m pa t konn bagay sa, ou fè m konnen. Ok m pral antre nan chanm mwen, m pral kouche. M a rele papa m, m fè l rele yon ti dlo pou m. Wi, degaje w, degaje w, ale, ale. Non, m ap fè afè pa w, m ap fè afè pa m. M pa ta kontan koz mwen echwe. Ok matant. Jezi, ou kwè sa ti sòlda di an se vre? Kè li nan baz. Epi lè m te wè ti dam nan te vini avèk lòt li plen bag la, m te sispèk sa wi, m te sispèk li nan yon bagay. Ti dam sa m te wè sa la menm yon bagay m te abitye avè l, m te konnen sa depi lè l te Ayiti, l te nan baz li. Jounen jodi a l poko antre isi a, l gentan nan baz li ankò, m ap jere sa. Bondye ap ede m jere l. Bondye ap rache l kote l ye a. Si Bondye ka rache l Ayiti, Vin isi a, e pa ti sa l pa ka fè pou mwen. Bondye pa m nan p ap dòmi. Bondye pa m nan se yon Bondye reyèl li ye. Mwen pa gen pwoblèm non manbo, m pral gade si misye konn bat tanbou byen vre. Wi, yeah. Mwen ok. Mesye gason men tanbou a wi. Tanbou a wi, mwen si w konn bat tanbou byen vre. Ok. Mwen sèl pa m pa ta renmen w fè m wont nan tanbou a. Non, non. Devan manbo m lan. Non, bòs mwen. Sa se avè l m ap travay. Ok, bòs mwen. Ok. Non, bòs mwen. Yeah. Cheri, e mwen mennen w la pou nou fè yon chita pale de lekòl, de edikasyon w ap resevwa. Mwen renmen avè w se vre, men fò m ba w konsèy de lekòl ou. Paske lè w lekòl, w aprann, renmen an enpòtan, men lekòl la pi enpòtan ke renmen an paske nou gen yon fwaye nou pral fonde, fòk nou byen fonde fwaye a. Mwen ta renmen w vin yon doktè, mwen ta renmen w vini yon kontab, sa w vle, sa w renmen. Men sof ke mwen renmen w anpil. Humm ou kwè se vre sa m wè a? Sa ti sòlda sot di m nan genlè se vre wi. Apa m sot nan chanm Kelly m pa jwenn li. Kote l ale? Hee pou di m Kelly ta gentan gaye vre? Bon lè sa kote l ye? Mwen m konn ti sòlda se moun ki renmen bwè kleren, m konn se pawòl kleren l ap pale wi. An e tout bon? Bon lè sa kote Kelly, bon l pa di m si l ap sòti. Ok, m ap pare, m ap chita la pou m tann li. Nenpòt lè l ap vini an m ap tann li. Manman pitit mwen o. Bèl amou papa, kote mwen ba pitit. Ti grann papa o grann o. Ti grann Bondye o, ti grann o, mako. Ti jounal ou ba, nalo ye men ba pitit yo. Grann papa ma. Mèsi bebe paske ou konnen m renmen w anpil bebe. Ou se tout sa m pa vle pèdi bebe. Ok cheri, mwen ni mwen tou. Paske pou mwen, ou se yon sèl moun k ap viv sou tè a antanke fi. Paske pa ou, pa gen sa w vle pou m pa chèche pou ou. Paske nou vle fè yon vi ki esansyèl. Yon vi san mank, len ap siveye sou lòt. Len ap pwoteje lòt lan renmen, e sa yon vrè renmen. Yon vrè renmen, ou pa bezwen di 10 000, 50 000 pawòl. Sa se enpòtan cheri. Mèsi bebe pou love ou. Mèsi tou cheri. Mèsi bebe. De rien bebe. Ok cheri. M ap toujou la pou ou. Ni mwen menm tou cheri, nou la pou tou le tan e pou letènite. Mèsi bebe. Dakò cheri. Gason ou bon gason. Oh, ou bon ou ka bat tanbou avè m, wi gason. Ou bon anpil. Ok manman, wi manman. Manman se avè w m ap travay kòm mennen yon moun ba ou, ou ta depi w di moun nan bon, konnen konpliman pou ou. Se sa gason. Ok, ok manman. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi bòs mwen. Si misye ka travay ba ou, nou pa gen pwoblèm. Wi li bon. Ok. Ok, dakò. Lekòl la fò w pran sa serye paske yon moun ki pa gen edikasyon se yon moun ki malad ki pa gen medikaman, maladi san remèd. Paske se lekòl ki pou fè w fè siksè, se lekòl ki pou fè w moun ou vin pou vin ye a. Edikasyon se kle. Se yon siksè depi yon moun edike nan lavi sa, ou ka tout bagay nan vi w. Ou ka prezidan, ou ka minis, ou ka nenpòt sa w ta vle ye a l ap ye. Yon moun ki edike, se pi gwo bagay. Yon moun ki pa edike, se yon maladi san remèd. Dakò cheri? Wi bebe, mèsi wi bebe. Ok cheri. De tout fason cheri, nou p ap rete twòp. Bon, kilès sa ki te la? Kote w soti?